yon milyadè ki pran pòz li pèdi travay li pou l kapab teste madanm ni. An nou wè kòman videyo ap fini. Madanm nan tèlman maltrete misye, l ap mande nèg la kisa w ap fè pandan ke w pèdi travay ou a. Li rele nèg la espèce de connard. Li di nèg la enbesil. Tèlman l ap maltrete misye nan kay la. Li menm kase tèt misye paske misye p ap travay. Videyo sa tèlman bèl. Pandan manzè chita, kounye a se li k ap travay, misye pot manje pou li. Paske kounye a l ap trete nèg la mal. Nèg la di l men manje. Fanm nan di poukisa? Fi an di èske ou kapab enpoze m nenpòt bagay ke m pa vle? E fi an di èske ou kapab bat mwen? Èske ou kapab fè mwen mal? Fi an tèlman maltrete misye, li menm tout sa misye fè vin nan kay la pa bon kounye a la. Pa gen anyen misye fè nan kay la k bon. Kounye a fi an tèlman maltrete misye, fi an di misye m gon kesyon pou ou. Èske w ap trete m tankou yon fi nan kay la oubyen w ap trete m tankou yon moun marye nan kay la? Se ke menm chita pou misye chita, se pèmisyon pou l mande dam nan. Tout sa misye ap fè, se pèmisyon pou l mande dam nan. Se ke misye menm chita, misye pa ka chita sou yon kanape. Menm dòmi, misye pa ka dòmi anndan kay la. Se ke misye ap mal pase andedan kay la. Men manzè pa janm rann li kont ke se yon tès mari a ap pase l. Menm gade, misye pa dwe gade fi an. Depi misye gad fi an, fi an mande l èske w vle bat mwen. Misye brale, o o, fi an rele l. Li di èske m di w ale deja? Epi di vin pran manje sa devan m nan tande, pa gen anyen k pou di ke l pa gen pwazon ladan l. Misye di èske m ka anpwazone w? Mesye oo! Manzè tèlman pa respekte moun, manzè tèlman pa respekte nèg la. Epi l pouse misye, l di misye, retire manje w la devan m nan la, paske pa gen anyen k di m manje sa pa anpwazone. Istwa sa tèlman bèl. Gade l byen jiska lafen tande. Nou pral wè kòman l ap fini e kòman manzè li menm tou li pral sipri de tout bagay. An nou swiv story a non jan l ap dewoule mezanmi. Sa se kounye a la se misye, sa se dam nan ki sou kabann li la. Misye vini l mete pijama l sou li vin kouche. Tande sa dam nan pral di misye. Dam nan pral mande misye kote l prale. Epi misye pral di, m vin kouche. Dam nan di, kisa w vin fè la? Li di, m vin kouche. O o, dam nan sezi. Dòmi, ki kote? Misye di, sou kabann nan. Nan kabann sa oubyen yon lòt? E misye di, o, se sèlman kabann sa ki gen la. E poukisa w pa vle m kouche sou li? Misye di, manzè di konsa, cheri, nou p ap kapab dòmi la ankò. Se swa w al dòmi atè a oubyen w al dòmi sou kanape a. Epi menm moman an, misye vini pou l pale, dam nan di sa m tande la, e pa vwa m tande k ap pale fò la. E, di m non, èske se pa vwa m tande k ap pale fò la? Nèg la di, non cheri, non cheri, m pa leve vwa m non. Kèt, misye tèlman jwe kou an byen, misye moutre ke li pa anyen devan fi an. Men se teste l ap teste kou an, se teste l ap teste misye. Manzè. Manzè di misye ou gen pou kriye, ou gen pou regrèt pou tout vi w. Ou dwe gen respè pou mwen, ou dwe dis, ou dwe dat. Pandan nèg la t ap travay la, li pa t janm gen move konpòteman sa yo non. Se menm moman manzè ap di ou dwe gen respè pou mwen, konnen w dwe rele m rèn. Kounye a, manzè tèlman vin rive nan yon nivo ki egzajere, li di misye ou dwe rele m rèn kounye a. Kounye a la, misye li menm, k ap pase manzè nan betiz, olye l rele l rèn, li di l rele l king. Menm lè se vre. Olye l ba l non rèn nan, l rele l king pito. Se wa w ye ou pa rèn, se yon wa w ye. Nan manzè santi l fyè. Paske l ap fè yon gason pase mizè. Eben, gade story a jan l ap dewoule tande guys. Se te nimewo 1 an. Nimewo 2 a ap vini. Following paj la pou kapab jwenn nimewo 2 a. E nan nimewo 2 a ou pral wè koze sa k pral pase.